Yo. Oh, men m pa konn bagay sa menm. Ou wè m pa anvi marye bonè menm. Fanm sa m gen fanm nan fè m anvi marye menm. Se vre. Yo, fanm sa tèlman ban m love menm. Pwoblèm wi menm. M pa te damou non menm. Mezi m bay. Jan m konn te jilèt. Yo genlè mare w mafya. Yo toujou sa frè, kada jou a swa fanm menm. Yo, alepòk m konnen m te konn ap moute moun, kounya frè m fonksyone konplètman. Oh, gade monchè. Oh, mezanmi, sèl madanm nan kounya. Mwen ti fanm apèn kwaze la mafya. Fanm nan rèd, men ide m di m se ti fanm, timoun 2000 li ye. Trè rèd granmoun. Gen pou m al kraze manzè menm, pase tout, pase sòs pwa. Pase tout zonbi yo nèt. Nan jou sa pou m pase nenpòt 5 kapòt. Ou pa fè fim dyab avè l menm. Fou. Hein, fim dyab? A plis ke fim dyab, li m ap fè. Rèd menm. Trè won. Pa di konsèy m ap ba w non. Sa ou pa vle fè kounya menm jan avè m menm. Se bon ti madanm non menm. E tan pa w ap jere, mwen m ap jere tan pa m. Lè pa w rive, lè pa m pou. Bon, ou pa ta swete menm jan avè m, pou w bat fanm la vin rèd pou tout bagay sa yo menm. M dakò, m ta renmen menm jan avè w, men pa kounya. Paske m poko fin jwi. Ou pi gran ke mwen poko fin jwi toujou, mwen menm. Jiska lemoyi. Gade mwen papa. M dakò madanm mwen papa. Damou ye papa. Damoklès. Gade kounya gen kote w ap bay la menm. Pandan m ap di w sa la, wè ou fè m sonje sa la. Mwen ti m gon randevou a manzè kounya la. Oh! Wè si w pa di sa la m bliye l. Ou manke pran tèt mwen la wi. Bon m ale papa. M pa di se bèl bagay paske m gentan konnen. N ap pale de. M pa ansanm monchè bon m p ap fè anyen. M pa wè sa menm. A poukò m pa janm ap pran lanmou monchè? M pa janm M pa blòdè ankò. Nèg la marye. Tèlman funny menm. Se pa sèlman la, lòt ban m randevou. Yo frè, m pral wè, m pral wè. W ap mwen lè w ye monchè. An pasan m mennen m yon kote a de. Mwen fè m ankò. Non monchè, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa monchè. Ou konnen gason toujou pi prese, dayè ou pa ko jwenn anyen. Sa vle di, e lè w vin tann li? Lè l fin kase kounya la, dayè li ka toujou tann mwen, ou konprann? Di madanm mwen, pa bezwen pase di madanm mwen. Ah, ou ka toujou pran pa sa wi. Non, non, m di madanm papa, Fidèl papa, fidèl a madanm mwen. Ki fidèl w ap jere la? Oh, Ki fidèl w ap jere la? Fidèl menn. Yo wè, m pa sou madanm mwen menm pou 10 000 dola ameriken, m pa bezwen di pou ewo, frè. Èske pa zanmi w ankò, papa? Bon. Paske gen trankil la, m di mwen madanm, sa w di m la, frè? Yo, ou te mennen madanm isi nan yon lòt kote, m ap di non menn, mwen madanm mwen, frè. Gade ki sa pri menn. Yo, fanm sa m fè l konfyans, li fè m konfyans tou menn. Fanm nan gen sèl mwen, m gen sèl li menm. Mwen se madan k ap lanmò leve la m ap pran li. Ou fou mafya. Sa ay lontan monchè m gen madanm mwen sa la. M pa kont ou non frè m. Yo gason fanm nan poko parèt menm. Yo, m ap vini papa, m pa fè sousi. Yo, si fanm nan gentan vini, m ap vire avè li. M ap vire avè l non. Si w pa gentan vini. M ap gentan vini papa. M pa fè sousi papa. Yes. Ay! M gen pwoblèm fils. E pa vre, ou konnen m pa fè sa. Ou ta pou pasyans. Apre sa, kòman ou ye? Manje? Se byen sa. Ay, m nan lari, m pa konnen. Rete lakay mwen. Kounya yo menm, se kite mwen la. Ah wi? Tout kè m. Tout kè w. Serye? Li pwòp? Kou nèj. Mèsi. Shit! Hey! Nou pa menm tout patnè papa. Yo, kenbe sa nan pòch ou. Oh! Pa vre moun ou. Yo konnen m pa nèg atè mwen, byen kraze nan vil mwen. Yo tout bagay. Se swa mwen papa, se lòt pou mwen. Pou yon pou mwen, lè m fin kraze, m pa di mwen malad, m pa ka bay ti bagay, m pa ka bay ti bagay, m pa di mwen malad. Bagay moun legliz yo vle. Yo, mwen pa fin gen yon ti jèn mwen menm, gen ti bagay yo di mwen. Bon, poze w monchè, ou pa konnen mwen ankò. Kouche m ap kouche. Ban mwen di sa. Nan, oh. Eben, sa pale. Frè, men dyèl la. Sa k pase? Sa k pase? M pa konprann. Ou pa kontan wè l? Kòman m di? M pa konprann. Ale avanse. Sa dwa sa ye? Mennaj mwen, e ou menm sa li ye? Ale mwen m pa ka konprann, mwen vini ou etone li menm li pa ka gade m nan je. Sa k pase? Chè! Pale avè m, sa l ye pou ou? Chè! Mwen gen lòt mesye. Tout Bondye te fè fanm lan t ap fè kochon al fè li. Non, sa mesye, m pa ka konprann menm. Se pa fanm ou ye menm. Se pa frè m ou ye. Wi frè m ou ye, men sa k pase? Ou pou ryen menm. Kòman sa m pou ryen? Menm si mwen dwat, m konnen m pou ryen. Yo sa e madanm mwen menm. Fanm t ap di la menm. Talè, ou kwè nan sa l di a? Ou ta si gen kran pou l ta pale. Ou di madanm ou? Madanm mwen. Tandis ke mennaj mwen, avèk yon bofrè. Ah, mwen m serye kou nou ap viv. Kou nou ap pale serye w ap viv. Wi, èske m ka ret fache? Yo, sa fè m konn di madanm vim nan fanm chans mwen baz. Fanm jou la, se, enben e pou li menm m konn vin dèyè sos pwa nan men w la, hein. E li menm, e pou li wi. M pran nenpòt 5, 4 kapòt nan men w la, hein. Ou fou m afè a. Yo baz madanm mwen, fanm chans mwen. Yo fanm chans mwen. Fanm chans ou. E pa ou te di w ap pran swen, ou pa vle maltrete l la? Epi tou baz. Sakaje. Sakaje. Yo, e frè m ou ye menm. Hein? M nan lapèn wi menm. Men sa k genyen, sa k genyen? Kounya la, pou frè m, kounya m pral oblije nan polemik avè w. Non, monchè, m pa ka mande bon, ou pou ryen baz. Hein? Men se sa m konnen baz. M regrèt menm m te renmen baz. Kounya m wè gen yon nan bwat men M pa t pale w. M pa t pale w afè bagay, afè di, bon, damou. Kaka nan men w mafya. Yo, lè w la fason baz, m pran leson, m pa gen dwa renmen nan pou mwen. M te pale w, afè damou bagay sa, pa nan kaka sa m ap fè. Kon se lè fè m tounen. Paske mwen fè vi m ap pase ex, pase ex, pase ex, pase ex, pase ex. Anfèt, ou ka toujou gen moun k ap pwofite w. Men mwen menm, anfèt, m ap eseye di tout bagay pou m kontinye. Move.